Medam, mesye, nou kontan nou prezan pou nou kapab pale ansanm avè w jodi a sou pwen k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island pandan tout semèn nan. Jodi a se vandredi, dènyè jou, bon, pa dènyè jou, avan dènyè jou semèn nan, nou kontan pou nou kapab di kòman sa te ye, kèk pwen k t ap fè aktyalite pandan semèn nan. Men nou toujou konnen, kòm dabitid, se kowona k ap fè aktyalite, e kounye a la nou gen siklòn. Men dabò, n ap fè w konnen ke se sèvitè w Jacques Fanor ki prezan. Nou sou jounal VHTC Info, sou Jacques Fanor TV, oubyen ou sou Radio Télé VHTC. N ap envite w kapab abòne sou paj la, ou kapab klike ti siy abòne a sou dwat ou, oubyen ou kapab klike subscribe, si se an anglè ke telefòn ou ye. Aprè sa w klike ti klòch la pou kapab klike tout, tout sa k moute, w ap resevwa l, oubyen all, tout sa k moute, w ap jwenn li, tout jounal, tout enfòmasyon k moute, w ap jwenn li. Fò n fè w konnen ke avan lontan, gen anpil enfòmasyon ki pral moute la a, dokimantè ke n ap prepare sou, travay sou yo la depi kèk jou, ki gen pou vin sou paj la la a, ou pral gen bèl dokimantè enteresan ke w ap vrèman renmen, k ap vini pou ou. N ap travay trè di pou n pote anpil enfòmasyon pou ou. Ankò toujou se Jacques Fanor, nou konnen. Menm lè n ap prezante jounal, ebyen travay nou se minis relijye, nou menm ki minis an chaj, reskonsab legliz di Kris nan Providenciales, kote ke n ap preche e anseye levanjil Kris la, selon le Nouveau Testament et l'Ancien Testament, poukwa pa. Medam e mesye, nou pral antre nan enfòmasyon, men n ap fè w konnen ke jounal sa li menm li patwone pa Best Price Tire Shop, yon shop kawoutchou k ap bay anpil sèvis nan vil la. Gen yon gran sèl demen si Dye ve, n ap fèmen byen bonè depi a 4 è demen si Dye ve. Men, n ap la, n ap pote sèl sa pou samdi 22, pou n fèmen a 4 è, gentan vini pou kapab pran sèl sa, se achte yonn, w ap pran yonn gratis nan Best Price Tire Shop. Global Advocate Solution, yon ofis ajans k ap bay bon sèvis nan vil la depi downtown Providenciales, nan Butterfield Square, a letaj. E ankò tou, poukwa pa tout zanmi nou yo, genyen Do It Center, Building Material, Grand Turk Providenciales, pandan siklòn se prepare w, achte bagay nesesè pou bare pòt ou, bare fenèt ou avèk Do It Center. Gen Auto Spots, yon nouvèl shop mekanik ki louvri lavil la avèk yon bon zanmi m ki rele Adley Pierre, fanmi Pierre. Volvic Pierre, madam Volvic se bon zanmi m, moun sa yo ye. Donk Adlen louvri yon shop mekanik la, top anfas Kakwès la. Se bon bagay, ale nan shop mekanik sa, w ap jwenn tout kalite pyès ke w bezwen. Nou salye Adlen Pierre, nou te timoun ansanm. Ebyen, bèl jès, nou apresye sa, Adlen Pierre. E nou gen pou nou vizite avèk kamera nou pou nou kapab filme shop la, pou nou lage pou pèp la. E ankò, nou, medam e mesye, nou jisteman salye Bestes Restaurant depi Kafou Fapkiz nan Walk-in Plaza a letaj. Marie-Loude Gwo Dada, bon bagay, bon manje, bon gou. Fabulous Style Barbershop, bon bagay, bon barbershop nan vil la. E nou pa bliye salye Blanc Barber, Blanc Barber se bon bagay. Gen Master Look, mesye sa, gon pakèt bon barber nan vil la. Gen Wendy Barber tou, depi Q-Town. Tout mesye sa yo se son de bon barber nan vil la. E ankò tou, nou genyen TNK Variety Store depi Q-Town, avan w pran lekòl katolik la la. Kote ke Fontil, bòs Fontil ap bay yon sèvis kolosal, bon bagay nan TNK Variety Store. Gen anpil lòt zanmi ki ta vle tande biznis yo sou jounal sa a, pa enkyete rele nou, pa ezite rele nou nan 3 45 45 27, ou ka tèks nou, ou ka rele nou pou kapab sipòte travay sa ke n ap fè nan Turks Island. Menm si w pa sipòte nou, Bondye ap fè nou kontinye fè l kanmenm. Men, li t ap pi bon si w sipòte nou, paske gen de aparèy ke nou bezwen, gen de teknisyen ke nou bezwen. Moun yo plen, pafwa yo di travay la pa vini, jounal la pa vini a tan, men se pa fòt nou, nou pa gen teknisyen, se nou menm pou kò nou k ap fè ti bagay yo. Se travay yo vin anpil pou nou, men si nou gen yon teknisyen ke n ap sipòte, n ap peye, n ap ka fè plis travay, men se ou menm ki ka ede nou pou n kapab fè sa. Ankò, medam e mesye, se Jacques Fanor, nou pral pale ansanm avè w de sa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island jodi a pandan semèn sa a, de lendi a jodi a, kijan bagay yo, yo menm yo te ye. Medam e mesye, fò n di w ke kijan bagay yo te ye, n ap pote enfòmasyon pou ou kòmsadwa. Men kijan bagay yo te ye, bon, dènyè enfòmasyon ke n gen la a, se ke se tanpèt twopikal k ap avanse sou nou la a, gen DDME, gen direktris depatman DDME k sot pale la talè a la, nou w ap swiv li sou Jacques Fanor TV kòmsadwa tou, kote ke tanpèt twopikal ap vini, tout Turks and Caicos Island ap fèmen pòt yo, tout biznis nèt avan 4 è oubyen apati de 4 è, dènye delè pou tout biznis fèmen nan Turks and Caicos Island, ki se samdi 22 out 2020 an. Donk, demen samdi 22 out 2020 an, tout biznis dwe fèmen pòt yo. kòmsadwa, medam e mesye. Donk, tout preparasyon nesesè dwe fèt kòmsadwa. Donk, tanpèt twopikal sa rele Laura, se trèzyèm tanpèt twopikal. Otorite meteyolojik ameriken yo deja voye yon avyon kouri sou li, yo wè ke li menm se yon tanpèt li ye, e pa yon depresyon twopikal, ki ap avanse yon ti jan pi pre Ayiti. Donk, nou mande zanmi Ayiti yo nan depatman Nò yo sitou, Repiblik Dominikèn, nan nò Repiblik Dominikèn, pou nou fè tout preparasyon nesesè, paske zòn sa yo kapab gen gwo delij, kapab gen bon ti dega nan zòn sa yo, medam e mesye. Donk, nou ankouraje yo pou kapab pran dè prekosyon e fè tout sa nesesè pou prepare tèt ou, sitou ou menm k ap viv nan Turks and Caicos Island. Pou nou avanse avèk lòt enfòmasyon k ap fè aktyalite, medam e mesye, nou gen enfòmasyon devan nou la, swa nou fè yon ti bese tèt nou, detanzantan n ap fè ti koudèy pou nou pote enfòmasyon pou jan li ye la, san n pa mete, san n pa retire. Sonje w ap swiv jounal VHTC Info. Donk se spesyal edisyon de sa k ap pase pandan tout semèn nan. E nou la, n ap pote enfòmasyon pou ou live sou YouTube, medam e mesye. Donk, akoz de kowonaviris, otorite yo nan Turks and Caicos Island, donk mande pou tout moun kapab swiv ke gouvènman nan Turks and Caicos Island deside pou kapab itilize sistèm online pou biznis. Donk, se sa ke yo fè n konnen la a, medam e mesye, genyen Depatman Trezò Piblik ki ap vin avèk yon sistèm online pou moun ka peye online nòmalman, e online banking, ou kapab ap peye online trezò pou diminye kowonaviris k ap bay pwoblèm. Ou kapab transfere lajan w nan akont trezò kòmsadwa. Donk gouvènman ban nou nimewo akont lan, medam e mesye, ou kapab transfere lajan w ladan l kòmsadwa. Donk nimewo akont nan CIBC First Caribbean pou trezò se 15 75 0 27. M ap repete l, 15 75 0 27 pou kapab, ebyen, swa w al peye leta an kòb, al avèk resi w, al nan bank lan, ebyen, depoze l. Scotiabank se 0 0 0 75 44 15. Sa vle di 0 0 0 000 75 44 15. Gen tranzit ki se 94 0 45. Sa se nan bank Scotia. Pou RBC, ou menm ki te fè aktivite w nan RBC, Royal Bank of Canada, akont gouvènman an se 40 20 0 87. N ap repete 40 20 0 87, tranzit 05 3 95, pou kapab fè tranzaksyon olye de w ale nan trezò nan lin, ou ka al peye nan bank lan, ou mete kòb la sou kont leta kòmsadwa. Donk, kesyon k ap poze, kijan sa pral fèt? Donk, yo fè konnen ke li trè senp. Lòske w peye sou kont leta, kanmenm w ap gen yon resi bank lan nan men w, kapab ede avèk kesyon de kowonaviris pou moun ap pran kontak moun nan, medam e mesye, nan depatman trezò. Ou menm ki gen yon online banking sou telefòn ou oubyen sou konpitè, ou kapab fè sa kòmsadwa, byen fasil. Nou panse ke l ap enpe pi bon pou ou ret lakay ou oubyen nan ofis ou, kapab peye bil ou a leta, san ke w pa al kanpe nan lin. Bagay lin nan se pwoblèm, medam e mesye. An nou avanse avèk lòt enfòmasyon k t ap fè aktyalite pandan semèn nan. Medam e mesye, n ap swiv tout aktivite yo k t ap fè aktyalite pandan semèn nan nan Talk Show Island, paske pandan w t ap tann, ou t ap tann mwen m pote yo pou ou, mwen gen yo la, m ap pote yo pou ou. A, nou aprann la, genyen Depatman travo piblik ki te fèmen. Bon, lòske depatman travo piblik t ap fèmen, otorite yo pa t di nou, sonje semèn pase nou te di w depatman travo piblik t ap fèmen, yo pa t di pou ki. Byen antandi mwen menm, mwen te sispèk genlè se pou kowona, men m pa t ka di l paske m pa t wè kenn nòt ofisyèl de leta ki di ke wi, se pou kowona. Ebyen, nan nòt sa ke m resevwa la a, Depatman Travo Piblik, ki se Public Works Department nan Providenciales, ebyen, yo ap relouvri pòt yo lendi 24 la. Lendi 24, bon, sa pral depan de ki dega siklòn fè, men kanmenm fò yo relouvri. Nou aprann ke se te akoz de kowonaviris Depatman Travo Piblik te fèmen pòt yo, medam e mesye, depi 10 out ki sot pase la, nou te gentan anonse sa nan VHTC Info. Yo te fèmen pòt yo paske te gen yon moun nan staff travo piblik nan Providenciales ki te pran kowonaviris, sa fè yo te oblije mete tout moun nan depatman an an karantèn. Donk, apre yo fè tès pou moun yo, apre 14 jou, 2 semèn an karantèn, yo vin dekouvri ke yo pa genyen kowonaviris, yo ap relouvri depatman an. Donk, m ap mande pou ki rezon yo pa t di nou ke se te kowonaviris ki fè yo t ap fèmen depatman an. De tout fason, anpil moun te gentan sispèk se te pou sa. Donk, ministè ki reskonsab sa a, ministè de enfrastrikti, yo kontan pou otorite yo nan depatman travo piblik kapab, jisteman, retounen pran plas yo pou kapab pote travay pou nou sèvi pèp la kòmsadwa, medam e mesye. Avan lontan la, nou gen pou nou pale de lidè opozisyon an la ki te voye yon nòt de près ban nou. Men anvan, ann nou antre nan lapolis. Lapolis Turks and Caicos Island, medam e mesye, ap vale tèren avèk kowona wi la. Kowona ap vale tèren nan lapolis wayal de Turks and Caicos Island. Yeah, kowona ap vale tèren, jan w tande l la. Medam, mesye, daprè sa ke nou aprann la a, gen yon lòt ofisye ki pran kowona nan fòs polis Turks and Caicos Island lan. Ebyen, sa fè yo mete ofisye sa an karantèn e tout lòt ofisye ki te nan ekip li a tou yo an karantèn. Donk, otorite polis yo voye yon nòt de près ban nou la, se li ke n ap li pou ou la, menm lè se an angle li ye, men n ap ba w li an kreyòl. Otorite yo fè konnen ke se ministè de sante ki fè yo konnen ke gen yon ofisye nan polis yo a ki genyen kowona. Donk, sa fè yo pran desizyon pou kapab mete pa sèlman ofisye a an karantèn, men tout lòt moun ki otou de li e nan ekip ofisye sa, yo mete yo an karantèn. Lapolis fè konnen ke yo pran des mesures de précaution pou dekontamine, netwaye ofis kote ofisye sa te konn ye, veyikil, tou sa, e yo swiv pwotokòl kòmsadwa pou travay polis la kontinye. Donk, san polis, pa gen sekirite. Donk, lè n ap tande polisye ap pran kowonaviris, y ap mete polis an karantèn, donk bagay sa menase, bagay sa bay presyon, panikan. On ti jan panikan, paske nou konnen jan, medam e mesye, jan ke ensekirite ap ogmante nan Turks and Caicos Island, apre sa pou detanzantan n ap tande polis yo ap pran kowona, bagay sa panikan. Men kowona se yon danje li ye, e an nou priye pou lapolis, pou ke Bondye kapab pwoteje polisye yo, paske polisye yo fò yo la pou yo kapab ban nou sekirite. An nou gade pou nou wè ki lòt enfòmasyon ke nou te genyen pandan semèn nan pou nou kapab pataje avè w. Sa se yon spesyal VHC Info kote ke n ap pote enfòmasyon pou ou kòmsadwa. Nou menm n ap travay pou ou, nou pa gen tan se vre men n ap travay pou ou pou nou pote enfòmasyon. Donk, nou gen dokiman devan nou la kote ke n ap gade enfòmasyon youn dèyè lòt e n ap pote yo pou ou. Ok? E nou swete ke ou apresye sa. Lapolis te fè yon travay kolosal pandan semèn nan. Nou sonje te gen yon seri de Sri Lankè, Sri Lankè ki te vin nan batiman soti an Ayiti ane pase. Sri Lankè sa yo te pase pa Ayiti pou yo antre nan batiman isit la. Donk, daprè otorite de lapolis yo, gen yon sitwayen ke mwen menm mwen gen foto l la avè m, mwen petèt gen m pataje l avèk nou sou YouTube la, ki te dirije ekip sa yo pou antre Ayiti. Pou vin avèk yo. Donk, misye se yon trafikè, yon trafikè, yon trafikè dòm. Men misye gen sitwayen Kanada oubyen Kanadyen. Kote ke misye li menm li se orijinè Sri Lanka, men ki natiralize Kanada. Kote ke misye li menm li antre an Ayiti, li pran batiman ak Sri Lankè yo, li antre ansanm avèk yo nan Turks and Caicos Island. Men, otorite Turks and Caicos Island yo pa t kapab detèmine kiyès misye ye, men yo mennen anpil ankèt, aprè yo vin konnen kiyès misye ye. Donk, misye se yon gran trafikè, yon nèg k ap trafike moun de peyi an peyi. Ameriken te bezwen misye pou trafike moun, paske misye te pran prizon deja. E Kanada te bezwen misye, malgre misye se sitwayen kanadyen, natiralize kanadyen. Men misye sa l fè, konsa l fè kòb. Donk, imajine w pou yon nèg soti ak moun jis Sri Lanka pou antre avèk yo nan Karayib la, Ayiti, pou vin fè yo antre nan Turks and Caicos. Donk, sa demontre w, nèg sa a se yon nèg ki top. Ebyen, otorite yo te kenbe misye, yo te kondane misye devan lajistis pase 14 mwa prizon, li fin pase 14 mwa prizon l yo, yo ta pral depòte l pou voye l tounen Kanada, paske se yon sitwayen kanadyen l ye. Ameriken mande l pou ekstrade l paske Ameriken te bezwen misye tou avèk kèk bagay trafik moun tou. Donk yo ekstrade misye la a, voye l anvè Kanada. Sitwayen sa yo ekstrade l, voye l anvè Kanada. E, dezole, anvè Etazini, paske se depòte yo depòte l pou tounen l Kanada ki se la l sitwayen. Men yo voye l Etazini pito paske Etazini te bezwen misye pou menm bagay sa ki se trafike moun, medam e mesye. Aprè misye vin sibi pèt ni Etazini, gen Coast Guard ameriken yo ki voye yon avyon la a, vin pran misye nan èpòt Providencial la, tounen avèk, antre avèk misye Etazini pou misye al, pou lajistis Etazini pou al tande e kesyone misye pou kèk lòt dosye ankò, medam e mesye. Donk nou pral eseye voye kèk foto pou kapab wè sitwayen sa li menm k ap trafike moun de zòn an zòn, de kote an kote, medam e mesye. Donk, gen otorite Turks and Caicos Islands yo tou ki kritike moun k ap voye yon seri de fatra nan lanmè. Donk, lanmè Turks and Caicos Islands, sitou Providenciales, se bèl bagay. Lè moun sot nan lòt peyi, yo vin la, ebyen, yo rele anmwey gad kijan lanmè yo pwòp. Donk, m gen zanmi ki sot nan plizyè lòt peyi, Etazini, lòt peyi nan rejyon an, Jamayik, sitou Ayiti, yo di lanmè yo ekstrèmeman bèl nan Turks and Caicos Islands. E sa yo se richès Turks and Caicos Islands, se yo ki koz touris vini, yo ka atire touris. Donk, otorite yo dekouvri ke depatman anviwònman, DECR, dekouvri ke moun ap voye, jete fatra oubyen voye fatra tou pre lanmè. Donk, yo ap alète moun yo, si yo kenbe yo ap fè sa, y ap peye amann, e yo mande moun yo pou yo pa fè sa, men si w al nan plaj, al chache kote gen yon poubèl pou ka jete fatra w, men non, jete fatra san diskriminasyon toupatou, tou pre lanmè. Donk, se nan, si w vini jete fatra, ou menm, w ap jete l nan danp ki genyen oubyen nan yon poubèl kèlkonk, men se pa tou pre lanmè. Donk, se sa ke depatman anviwònman li menm, li fè konnen nan nòt yo voye ban nou la, ke n ap li pou ou la aktyèlman la, medam e mesye. Pou n kite kesyon de depatman anviwònman, ann fon ti antre nan politik di, politik di, se sa k rele politik di, medam e mesye, genyen lidè opozisyon an, Washington Mizik, ki voye yon nòt de près pou nou la, misye voye plizyè nòt de près la, bon, èske se menm bagay, misye voye 2 nòt de près ban nou la, Washington Mizik, ki t ap pale sou kesyon de sitiyasyon peyi a devan palman Turks and Caicos Islands nan. Fò nou di w ke gouvènman Turks and Caicos Islands nan li menm li diferan, paske gouvènman an li menm li opozisyon li nan gouvèn, li nan leta tou, paske yo menm se palmantè yo ye, menm lè se opozisyon, yo la pou opoze desizyon ke gouvènman li menm l ap pran, pou yo louvri zye pèp la. Yon nòt de près ke nou resevwa la, se nòt de près la nou vin estime ke se diskou lidè opozisyon an te prezante devan palman Turks and Caicos Islands nan, ki rele House of Assembly, kote ke tout gouvènman avèk opozisyon yo menm yo reyini pou yo kapab prezante politik yo devan prezidan palman an. Se konsa l ye. Ebyen, medam e mesye, daprè sa ke nou gen devan nou la, genyen lidè opozisyon an nan yon, sa se yon gran diskou, nou pa gen tan pou nou ta li tout pou ou, men n ap ba w kèk ti pwen ladan, paske nou te gentan li tout deja anvan ke nou vin devan mikwo a la. Men se si e sèten, gen anpil ti bagay ou kapab aprann. Men, gen anpil bagay misye di la ki vrèman opoze gouvènman an. Paske lidè opozisyon an, li kritike gouvènman an jis nan zo. Li fè konnen ke nan mas, mwa mas, 11 mas, li t ap kritike gouvènman an sou bidjè gouvènman, li pale de bidjè a, gouvènman t ap vin avè l, li te di bidjè sa pa t reyèl akoz de epidemi an, men nan 60 jou aprè, gouvènman an deside pou kapab amande bidjè a, paske leta vin p ap antre ase kòb akoz de epidemi an. Li te pale de kijan ekonomi an pral frape, kijan bagay yo pral di. Lidè opozisyon an ki se yon nèg eksperyans, yon nèg ki te minis finans, li te minis edikasyon, m kwè, li te chief minister nan peyi a, sa vle di prèske wòl premye minis nan peyi a. Donk li se yon nèg ki gen anpil eksperyans, jounen jodi a li vin opozisyon. Donk li fè konnen ke li te gentan wè bagay yo pral mal e madam Primè a ki se premye minis peyi a, li menm te di ke misye ap pwofetize lafen di mond a peyi a. Misye di kòm madam Primè a t ap di ke m ap pwofetize lafen di mond, ebyen men sa m t ap di a. Men sitiyasyon an tèt chaje la, misye kritike gouvènman an, di ke gouvènman pa kyè de pèp la, pa kyè de moun k ap mouri ak grangou nan peyi a, sitiyasyon an tèt anba, paske nou konnen se yon teritwa ki depan de touris, aktyèlman la touris pa ka antre, donk sitiyasyon kòmanse ap degrade nan Turks and Caicos Islands. Menm lè nou konnen gen anpil konfrè nou lakay ki vle vini, men yo pa konnen sitiyasyon an vrèman vre nan teritwa, paske sitiyasyon an pa bon ditou. M di sa avèk souri o lèv, paske li vrèman pa bon. Lidè opozisyon an li menm li di konsa ke madam gouvènman an aktyèlman la, se itilize lajan pou fè wout nan tout ti kwen, pou fè konnen ke wout sa yo pa ka ede nan moman sa. Nan moman sa ou bezwen pou kapab pran swen, pran swen sosyal, sikolojik e nitrisyon peyi a, se pa lè sa, se pa nan moman sa pou gon bidjè pou ap depanse dè milyon, pou ap fè wout, pou ap fè bagay, se sa ke lidè opozisyon an li menm li di, kote ke l ap kritike madam Primè a, medam e mesye. Li menm ankò ankouraje madam Primè a fè eleksyon. Bon, kòm di w, Madam Privert te deja fè konnen klèman ke eleksyon la pou mas lòt ane, paske daprè politik Turks Caicos Islands e lwa Turks Caicos Islands, gouvènman an plas la, dènye ane a, li ka rele eleksyon nenpòt lè l vle nan dènye ane a. Ou konprann? Dayè, l ka rele eleksyon nenpòt lè l vle. Ou konprann? Men l pa ka depase dènye delè a. Dènye delè a se mas 2021. Madam nan di se mas 2021. Bon, lidè opozisyon la, nan kritik li devan palman an, li mande pou madam nan rele eleksyon paske pèp la bezwen yon lòt ide, paske li di ke madam nan echwe nan lidèchip li. Madam nan echwe nan lidèchip li. Li kritike anpil, anpil, medam e mesye, de prèske 3 ka bagay. Paske nou gen anpil bagay la, se anviwon 2 paj de enfòmasyon nan diskou ke, rezime diskou a ke lidè a voye pou nou la, e nou te pran san nou pou nou te li l. Li pale de kowonaviris la ki ap fè aktyalite, li pale de otèl k ap fèmen, lidè opozisyon an pale de moun ki t ap vini kòm touris ki ap cancel, medam e mesye, ki ap cancel vwayaj yo akoz de kowona, touris k ap cancel vwayaj yo, otèl yo, otèl ki deja fèmen, gen plizyè otèl ki deja fèmen, gen lòt k ap fèmen ankò. Li pale de ti biznis k ap fèmen, e konbyen ti biznis k ap fèmen pou bon, sa vle di fèmen nèt, pa ka mòde. E lidè opozisyon an, li menm, li vrèman an gwo, kritike madam nan, ke madam nan echwe. Li, yon kote l di se pa, e pa gouvènman ki vin ak viris la, se yon bagay mondyal, men gouvènman gen reskonsablite pou kapab jere sitiyasyon an, e mank de lidèchip daprè lidè opozisyon an, vin koz sitiyasyon an vin tèt anba la, kowona ap grandi chak jou, e touris koumanse pè vini, moun koumanse pè vini, bagay la vin pi mal, pi grav nan teritwa a. Donk, li fè konnen menm ti otèl rizòt yo ki rete louvri a, se kèk ti grenn avyon y ap kolabore avèk yo ki fè yo rete louvri toujou paske pa gen grann choz pou yo vre, 3 ka moun ki t ap vini anile vwayaj yo. Donk, sa demontre ke lajan vin p ap sikile nan teritwa aktyèlman la, sitiyasyon an on ti jan tèt anba. Lidè opozisyon an vrèman, vrèman kritike gouvènman an plas la, medam, mesye, nan on pakèt pawòl ke li menm li te di. Li fè konnen ke madam Prima te di ke mwen menm se yon pwofèt ki t ap pwofetize de fen di monn pral rive nan peyi a, ebyen men sa m t ap di a, men katastwòf la. Li kritike minis edikasyon an tou, li fè konnen ke 13 jou yo te di lekòl gen pou louvri 31 out, yo pa janm di kisa k ap fèt, kowona pa grandi chak jou, e fò n di nou, m kwè yè se te anviwon 12 ka de kowona chak jou, men te gen bon nouvèl yè kanmenm paske gen plis ke 52 moun ki refè. Bravo, 52 moun refè. Donk refè a se yon bagay, men kantite moun k ap pran l chak jou a se yon lòt menas. Donk anpil moun ap pran kowona chak jou. Lidè a fè konnen ke edikasyon an pa bay okenn ide de kijan, kijan medam e mesye, egzakteman yo pral fè pou lekòl la, ki pwotokòl, kijan bagay la pral ye, distans sosyal la, klas, èske ap gen klas an liy oubyen, donk edikasyon poko janm bay yon vrè desizyon pandan 13 jou ki rete pou lekòl la louvri. Donk tout sa ankò, lidè opozisyon an li menm, li pale sou sa yo, medam e mesye. Donk, anpil koze, anpil koze malgre nou ap detaye pou ou, nou pa janm ka fin di w tout sa k ap pase, sitiyasyon toujou anpil. Nou panse ke nou prèske rive nan moman pou nou kapab pran fen, paske nou pa vle ba w tout tan, nou pa vle kenbe tout tan sa a pou n ap pale. Gen anpil bagay pou nou ta di, se vre, ti bagay ki pase pandan semèn nan. Men nou panse ke, avan nou kite la, n ap pale de Grann Tòk ki te gon sitiyasyon la a, kèk moun nan Grann Tòk, depatman dlo nan Grann Tòk, gen yon zòn, nan kèk zòn nan Grann Tòk, dlo a pa vini, tiyo yo pa vini ak fòs. Sa vle di tiyo yo, presyon an vini trè ba, oubyen gen kote menm k ap gen tiyo ap koupe, yo pa gen dlo. Donk depatman dlo nan Grann Tòk esplike ke se kèk aparèy yo gen ki echwe, k ap bay pwoblèm, donk yo oblije rekòmande aparèy sa yo pou yo kapab ranplase, pou moun yo ka gen presyon dlo, ka gen bon dlo nan Grann Tòk. Donk jisteman yo fè konnen ke y ap travay trè di a moun Grann Tòk pou yo restore sèvis dlo yo, pou gen bon presyon e sa k pa gen dlo pou kapab jwenn dlo kòmsadwa. Nou menm, lòske sa rive, n ap fè w konnen rapid rapid sou VHTC Info. E nou toujou kontan pou nou la avè w. Kòm dabitid, sèvitè Jacques Fano pa janm pa kontan pou l avè w. Se te yon plezi, se la ke n ap pran fen avèk kèk ti enfòmasyon ki t ap fè aktyalite nan Talk sou Salann, medam e mesye. Nou panse ke a nenpòt ki moman n ap retounen pou n pote enfòmasyon ba ou kòmsadwa. Men sonje pou kapab abòne, subscribe, ou kapab klike subscribe oubyen abòne sou lamen dwat ou, epi tou klike ti klòch la, klike all an anglè oubyen tout an fransè kèlkonk, pou kapab toujou swiv tout sa k ap pase sou Jacques Fanor TV. Pataje paj la, paske nou ta renmen genyen 2000 abòne, 2000 subscribe nan mwens ke 2 a 3 semèn la. Donk nou envite w kapab lanse kanpay sa a pou Jacques Fanor TV gen 2000 abòne oubyen 2000 subscribe nan 2 a 3 semèn. E pou m wè si w kapab ede nou vre pou n acheve sa. Epi gade pwodui yo, pataje yo, nou apresye sa. E, donk, ret djanm, ret solid, se te yon plezi, se la ke n ap pran fen. Babay tout moun.